Kout bal fè mikalaw divès kote nan lari Pòtoprens jounen lendi premye avril 2024 la. Moun Bèlè, Ba Dèlma, Kafou Dougouya, 3 Me ak anba lavil la viv yon lòt jounen laterè, kote kout bal pa t sispann chante pandan yon bon pati nan jounen an. Nan kad yon lòt atak bandi fè sou Palè Nasyonal, yo rive pran yon ti cha blende lapolis la epi mete dife ladan l. Nou aprann cha a te tonbe an pàn nan moman kote polisye yo t ap fè dilijans pou reponn atak bandi yo. Sa ki fè polisye yo te blije desann cha a epi kouri chape poul yo. Sepandan, nan kad echanj kout bal ant polisye yo ak bandi ki te sible Palè Nasyonal yon lòt fwa ankò, genyen omwens yon ajan USGPN ki pran bal. Gen yon sitwayen ki sòti Kavayon, li rele Fritz Emile, li mouri aprè l fin resevwa yon bal mawon nan tèt nan zòn Dèlma 30. Sa pase pandan jounen lendi premye avril 2024 la. Moun nan komin Petyonvil kontinye ap mache sou kadav. Pou jounen lendi a, abitan nan plizyè ri nan Petyonvil, notamman nan ri Vilat, te leve jwenn plizyè mò atè nan lari. Pa gen ankenn presizyon ni sou idantite viktim yo, ni nan ki sikonstans yo mouri. N ap raple sa fè plizyè semèn youn kole ak lòt depi abitan nan komin sa a ap leve jwenn mò atè nan lari. Nèg ak zam ki regwoupe sou non Viv Ansanm kontinye kenbe menm diskou yo a. Yo pran distans yo ak tout demach k ap fèt pou ta enstale konsèy prezidansyèl 7 manm lan nan lide pou vin jere yon nouvo tranzisyon politik nan peyi Dayiti. Pou ansyen polisye Jimmy Cherizier, yo konnen sou non Babekyou, fòk yo chita sou tab diskisyon yo tou pou kapab bay dizon yo menm jan avèk tout moun sou fason pou tranzisyon an fèt nan peyi a. Ankenn solisyon san negosye avèk nou p ap posib, se sa Babekyou fè konnen. Yon diskou plizyè lòt nèg ak zam reprann nan yon seri videyo ki disponib sou rezo sosyal yo. Prensipal konpayi avyon yo di yo poko ap reprann vòl yo sou peyi Dayiti, daprè sa jounal ameriken Miami Herald rapòte. Si JetBlue di l kanpe vòl li pou omwens jiska vandredi 5 avril la, American Airlines sou bò pa l di yo kanpe tout vòl sou Ayiti jiska mèkredi 17 avril 2024 lan. Poutan Spirit Airlines sou bò pa l fè konnen yo kanpe tout vòl sou peyi a jiska nouvèl òd. N ap raple gen yon bal ki frape nan yon elikoptè fransè pandan y ap evakye kèk resòtisan nan peyi an, daprè sa kapitèn lamarin fransèz la, Adrien Char rapòte. Pandan y ap fè vòl yo, te genyen anpil anpil tire. Li di yo te oblije vole lannuit epi chanje direksyon detanzantan. Erezman pa gen moun andedan elikoptè nou yo ki viktim, daprè sa kapitèn nan fè konnen. Epi nan politik, pati politik EDE ki genyen nan tèt li Claude Joseph voye jete byen lwen tout pwopozisyon ki fè kwè se nan lakou kasasyon pou prezidan tranzisyon politik k ap vin jere peyi a dwe sòti. Pou pati politik EDE, sa se youn nan mannèv ekip gouvènmantal pou ti bout tan an ap fè nan lide pou yo kapab konsève pouvwa a. Yo fè konnen gen 2 jij nan lakou kasasyon ki pa lejitim piske se premye minis Ariel Henry ki te nonmen yo ilegalman.